Bonjou, bonswa la fami. Kòman nou ye? Se Eddy Fenel Peyizan, menm do, menm dan nan. Alò, ke w fache, ke w kontan, ke w mouri oubyen w chape, Eddy Fenel Peyizan se youn pami pi gran pwodiktè poulet de chè k gen an Ayiti. E fò m di n tou, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Fòk mwen di nou tou, Eddy Fenel Peyizan se yon pyès enpòtan, se bon ti pyès. Pandan ke n nan game nan, nou trennen papa yo, nou mennen papa yo nan Atibonit, se ke papa yo met pye l atè pou bon, pandan ke nou menm n ap pwodui isi. Isi a se po yo Eddy, Gonayiv se po yo papa yo. M panse trè pwochènman, anpil tan p ap pase, nou pral lage ze sou mache a. Nou pral lage ze sou mache a. Nou te di n ap pwodui poul, se li n ap fè. Nou di n pral pwodui ze, se li n ap fè. Nou mèt rete tann. Paske mwen vin reponn moun tou k ap kòmante oubyen k ap ekri m, k ap di se foulay n ap fè, se Sendomeng. Bay, nou pa Sendomeng, frè m. Nou an Ayiti. Nou an Ayiti. Ou wè la? Nou nan Poyo Edi. La nou nan Poyo Edi, Twou di Nò. Nou nan Poyo Edi, Twou di Nò. Yè nou te Atibonit nan Poyo Papa yo, jodi a nou nan Poyo Edi, Twou di Nò. Nou met pye atè nan Gonayiv avèk papa yo. E nou prale Nòdwès. Nou prale Plato Santral. M panse, m konnen sa ap pran ti tan. Sa ap pran ti tan paske bagay yo mande anpil pasyon, nou gen pwoblèm moun tou. E li mande fòk gen anpil lajan tou paske pwojè yo pa piti. Ponyèt yo pa fèb, fòk pòch yo plen. E m panse nou prale. Fòk ke Ayiti gen moun, gen jèn ki rete kanpe goumen. Fòk gen jèn gason, jèn fanm ki gen kanson fèt pou goumen, pou di non, nou tout pa ka kouri, peyi a pa ka tonbe, nou pa ka pran vant nou, pòch nou, pou nou mete l nan men lòt peyi sèlman. Menm jan yo ka fè a, nou ka fè tou. Yo se moun, nou se moun. Y al lekòl, n al lekòl. Yo gen kouraj, nou gen kouraj. Ekip nou kalifye pou koup dimond, m panse menm jan Brezil, Ajantin ap kalifye nou menm, nou gen jwè tou. Se jwè pwofesyonèl yo ye, se boul tout moun ap jwe, jwè yo di non. Ane sa a, fòk yo kalifye peyi a. Enben menm jan Eddy Fenel Peyizan, papa yo, avèk lòt konpatriyòt yo, lòt pwodiktè poul yo, nou di non! Nou pa ka sèlman ap achte poul nan men Lèzetazini, nan men Sendomeng, nan men tout kote n ap achte poul glase e yo pran anpil tan pou yo rive la, avan yo rive la, yo konn santi yo ka livè. Nou di non! Fòk nou kanpe goumen. Nou mete pantalon nou nan tay nou, nou batay pou nou reyisi pwojè sa yo. Pwojè yo gwo anpil, yo gwo anpil e se si w ap gade la. La. Pwojè yo gwo anpil, men m panse kanmenm nou sot lwen, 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 lwen pou nou rive la. Nou ankouraje w, kèlkeswa kote w ye sou tèritwa peyi Dayiti oubyen nan tè etranje, chèche patenè, chèche moun ki gen konpetans. Eseye fè yon bagay nan peyi a, paske nou pa ka lage peyi a. Ou wè tout sa nou gen fin ale, nou pa ka lage l. Fòk nou kanpe goumen. Menm jan tout moun ap viv, kondisyon tout moun reyini sou latè pou yo viv, pou yo gen kòb, pou yo viv byen, nou menm fòk nou goumen. Se pa nan syèl y ap soti. Se pa priye pou nou mache priye. Se pa blan pou n ap ret tann. Aye pa gen kenn sovè, pa gen plan B. Se aji jodi a menm pou nou di non! Fòk nou granmoun. Desalin te goumen. Dickens Nazon avèk Ricardo Adé, Placide, nèg sa avèk lòt konpatriyòt yo, yo goumen yo di fòk peyi al nan koup dimond. E m swete yo goumen chak ane ap gen koup dimond pou y ale. Nou menm, nou di nou kanpe goumen, nou se bon sòlda, nou kanpe an bon 10, an bon 4 4 2 a. Eddy Fenel papa yo nou fè, nou 2 a, nou fon dyo, nou di, nou Twou di Nò, nou Gonayiv, nou pral Nòdwès, nou pral Plato Santral, m panse gen anpil bagay n ap fè. E toujou ankouraje nou, machann nan Twou di Nò, nan Nòdès, nan Nò, Gonayiv, toupatou, pote kole, nou gen poul e nou di n ap bay poul, n ap bay poul, nou mèt ret tann ze a. Mèsi, babay, a la pwochèn pou lòt videyo.